mwen, se ou. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? Byen. Ou bèl wi. Mèsi. Oh, bon, pa nou chita, nou gentan chita. Mwen panse lakay mwen fini, mwen santi m alèz pou m chita. Mwen pa san kòman w ye. M byen wi. Bon, rezon k fè m vin la, se jis pou m vin di w, m santi m gen pwoblèm. Tout flate m ap flate w yo, m pa ka sipòte ankò. Ou santi w gen pwoblèm, sa vle di mwen menm mwen se matematik la? Non, donk, m pa di sa, m vin kote w pou w ban m yon chans pou w renmen avè m, paske m pa ka sipòte ankò. Bon m di w, se yon solisyon fè deyò. Ou pa tande lè moun di w pa anmègde l, kite l an repo l, kite l viv, hein. Men m te ka kite w viv vre, Marissa, men m pa santi m kapab. Melissa, silvouplè. Apa w ap fè m malonèt? Melissa. Marissa m di a se yon ti surnom m ba w. Ok, sa pa de sa, Jack, m pa bezwen w vin mouri sou kont mwen la. Ou pa pran yon ti ji osinon yon ti ji, yon ji natirèl tankou ji zoranj si, ou ji kawòt kèk m pa konnen. Bon, m pa bwè anyen non. Sof ke ji sa w bwè yo, m bwè yo vrèman. Men lide m pa di m bwè. An pasan, m pa manje, m pa manje yon seri de bagay. Pandan w pale de ji natirèl la, m t ap bwè yon ti bagay men m pa gen nesesite a. Ti pòmdetè, ti bagay. Ou wè si w avè m, ou p ap pase mizè menm paske m pa manje diri, m pa manje farin. E ti ji natirèl w ap toujou ban mwen. Donk, m p ap rete non. M te jis pase di w sa, men m panse w ap panse avè m. Ban m di w, apalan de sa, piga w di m ou pa bezwen ji natirèl ou ti pòmdetè, w ap gen de manje ou pa manje, ou gen de ji ou pa bwè, epi ou prèt pou mouri la pou endispoze nan menm la? Non, sa va, sa va, sa va. Sa va, sa va. M ap sòti. E, apalan de sa, mawozo, sòti m t ap sòti la, m te jis t ap. Pran ti enjoy ou la. Epi ou menm ki tèt fè mal la, m ap sòti aprè n a pale. Non, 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 fòk ou panse avè m. Fòk ou panse avè m paske m renmen w, m pa ka rete ankò. Mawozo, n a gentan pale. Men ann ale non. N a gentan pale. M ap kache m de tou la, m bliye wi. Sa k gen la freo? Monchè, m ka fè w yon bagay. Wi. Sot koule fanm nan manti. Fanm nan pale renmen avè m, men m ba l manti, m di fanm nan monchè, m pa manje, m pa manje farin, m pa manje diri, m pa manje anyen. E ti bagay, fanm nan ofri m ti ji natirèl men m pa bwè. M montre l, m wè sa m la, kredi m sot achte la baz. Men poukisa w oblije bay fanm nan manti? Monchè, m oblije bay fanm nan manti menn. Men w konn manti a pa fezab menn. Manti a pa fezab se vre. M oblije bay manti paske m bezwen gen fanm nan menn. E si toutfwa yon lè l ta vin dekouvri ke w ap ba l manti kisa w ap fè kounye a? Ah! Sa se yon lòt bagay vre wi. Si fanm nan dekouvri m ap ba l manti, m pa konn sa m pral fè paske gade sa m sot achte pou m manje nan gade lè l ye, l ap touye m a gaz. Kounye a, si fanm nan vin konnen w ba l manti kounye a w ap pase. Ah m ap mande l padon. Ay, men fanm nan. Men fanm nan. Èzili wo, kay la mande wouze. Èzili wo, kay la mande wouze. Èzili wo. Sa koze? Yo voye m pou ou. Bèl demwazèl. M gon misyon pou ou. M gon misyon pou ou.